Stardens Production li ye. W ap achte? Sa w vann la? Siwo myèl, siwo pyè. Achte non, m bezwen anpil lajan. Bagay santi nan men w la wi. Non, sa e siwo myèl, sa e siwo gèp li ye, li bon pou ou. Non, bagay sa w ap vann nan pa bon. Sa k di yo pa bon? Mwen yo pa bon, men koulè, mezanmi, koulè bagay sa w ap vann nan, koulè bagay nan moun nan fè santi konsa. Ou pa wè Obama pou mwen? Achte, m bezwen kòb. M sonje m te wè w. M sonje m, mezanmi. Ou pap achte? M ap raple m ke m te wè yon moun tankou w. Non, fò ma di madan Deplimen sa. Eh oh, gwosè konplo sa. Non, madan Deplimen twò bon moun. Milou avèk Stardens ap fè konplo pou yo tiye l. Oh oh. W ap achte? M pa vle, m pa vle bagay wa. Mesye bon, m di w m pa vle bagay, men bon pase, m pa vle bagay. Yo di w m pa vle, m pa vle bagay wa. Sa mesye, men, bon, m pa vle bagay wa. M ap rele anmwe pou ou wi. M ap rele anmwe pou ou, bon pase. M di w m pa vle bagay wa, men, m ap rele anmwe pou ou wi, bon pase. M pa vle. Anmwe! Deplimen a bò tris. Enben, e sant lanmò a pran. Ou vin gade si l bèl kounya? Ah, madan Deplimen kite bagay sa, madan Deplimen. An kite bagay sa. An bèl kounya? Non, e malad de malad de je ki fè m te wè bagay ou lèd, madan Deplimen. Wi, madan Deplimen. Apa Milou avèk tout Stardens ap fè konplo pou yo touye w. Sa w genyen? M pa gen manje lakay mwen ankò non. E dayè, menm lè m te gen graten m boule lakay mwen, m pa kwè l t ap pou ou. Ah, m vin sove vi w. E wont ou fè m vin, ou fè m wont. Ou pa benyen sove vi m. Moun tankou w, jan de moun tankou w, menm lè vi m te prèt pou ale la, ou te mèt kite l ale. Ah, madan Deplimen, men m mande w padon. Bon, e si w ap ban mwen l kounya la, m ap pran l. Kalte m ap ba ou kounya. Mwen menm, menm jèn gason yo pa gen, sa k nan figi w la sa l ye? Madan Deplimen jete lè m wi. Labou k nan figi w. M renmen w anpil wi. Ou renmen m anpil wi. Si m pa t renmen w m pa t ap di w e pitit fou ankò. Pot pitit fou dèyè tou yo wi. Gadon, gadon kaka m pile. Madan Deplimen sa menm menm. Gade manje w manje l. Li pa janm anyen. Tonnè boule m sa e manje w manje l. Paske w deja mouri. Sena di m tann li nan zòn nan. Mete m chita depi dat sa m poko ka wè l. Si mwen genlè son lòt ti bagay l ap pot ban mwen ankò. Mezanmi, woy, avan è la m kontre a jenòm nan, l ap ban m konsèy, l ap di m pa pase nan zòn sa. Mezanmi, e pa gentan, mezanmi zòn sa pa bon vre, l di gen malfèktè, gade fou yo gentan fè l fou la wi. Woy Jezi, mezanmi, si m pa rele anmwey mesye a t ap kenbe m wi. Mezanmi, avan è m wè jenòm nan byen pwòp wi. O Bondye, bon m ap tou antre lakay mwen, m pa kapab non. Ou genlè panse poutèt m te di w ann ale pou m te ka retire malfrendeng yo bay pou Stardens lan sou chemen pitit mwen an, ou genlè panse renmen m te renmen avè w vre? M ta pral renmen w vre? Ki ou menm? Hey m fou. E kè mwen m te mare Sa vle di ou dakò relasyon Stardens avèk pitit pou la? Sa pa gade w. Sa pa gade w. Ay madan Deplimen w ap wè. Ou wè m pa bezwen Stardens? Mil e mil fwa pito e Stardens li pran ke l te pran w. Oh madan Deplimen konsa w ap fè m wont? Wi. Mil e mil fwa, mil e mil fwa pito l pran l ke e ou l pran. Ou pa konnen bo pou bo m. Kòman pou m bo la? Bon, tou dènye man ap fè yon ti bagay, nou fè nou pran plezi nou byen pwòp kounya w gentan pa ka bo m nan la. Sa k te pi enpòtan an m te gentan fè l, m kraze w deja. Ah, sa pa enpòtan la pitit. Ban m di w yon bagay. Yè swa m fè yon rèv. Vant ou k te twò plen se nan. Eh, bagay serye wi Stardens. Ki jan l di la? Poukisa w vin la? Moun nan menase m wi. Depi maten m pa santi m byen non, aprè rèv la. Kòman moun nan rele? M pa konn non, se yon rèv. Ah pitit, fò w rete wi avèk bagay sa. Pou m manje moun sa. Pa souke bagay wa sou mwen mwen silvouplè. Moun nan di m konsa si m pa. Voye madan lwa w ye pa souke l sou. Sa m fè ak madan lwa m ye pa pèmèt ou ansanm avè m. Ou pa di men alò w te fè bagay? Eh, m ap pale pou yon seri afè Stardens. Moun nan di m konsa l ap fè m rete wi, sa m fè a poukisa m fè l? Kisa w fè la? Pou bay ti Richa, m pa t sipoze fè sa. Oh. E pa ou k fè l non, e mwen. Lajan avèk vi moun nan sa k pi enpòtan. E mwen avèk gwo ponyèt mwen an m fè l wi. Moun nan di m sa wi nan rèv la, m tèlman sezi m pè wi Stardens. Sa moun nan di w lajan avèk kisa? Lajan avèk moun sa k pi enpòtan, vi moun. Lajan a moun sa k pi enpòtan daprè ou? Oh, m pran konsyans pitit, vi moun nan. Stardens, Non, ann serye, ret la. Lajan avan tou, tande, lajan avèk moun sa k pi enpòtan. Salut, ou sou chanèl paw la ki se Elite Prod Haitian. Abòne a chanèl la si toutfwa ke ou renmen bèl travay ke nap fè a pa bliye chanèl sa sèlman la pou analize tout bèl ti feyton ayisyen yo ke wap renmen. Siw renmen feyton nou la sèlman pou nou analize feyton an e diw spesyalman kisa ka ki kapab rive nan epizòd kap vini aprè a. Jan ke nou wèl Blood New York kal mande madan deplimen yon bagay kidonk Blood New York kal manke madan deplimen dega janl madan deplimen dil gade yon kaka kel pile ebyen Blood New York di poukisa ke ou menm ou pa arive manje kaka sa kidonk Blood New York ki pa respekte pè pap E si se pa padon ke Blood New York te mande Stardens, lè konsa se pou l te gentan peye tout frekan ke li te arive fè ansanm avèk Stardens yo. Jan ke nou wè l, Stardens nou konnen deja se pa yon nèg ki nan jwèt, e pa yon nèg ki manje anyen ki frèt. Ebyen, si tout fwa ke misye pa pran prekosyon, li ka monte sou Stardens mal. Kote ke misye menm al deklare ke Stardens gen poul manje madan deplimen kidonk se yon moun ki vrèman ap bay pwoblèm. Ti Richard nou wè ki toujou stil rete fou ti Richard tèt li ki vrèman pa dwat jan ke nou wèl ti Richard nan lari lap mache li pa konn vrèman kote ke li pwale ebyen ti Richard se youn nan moun ke ki vrèman vrèman poko ka bon e jan ke nou wèl se Sena ki koz anpil bagay jan ke nou wèl se Sena ki te bay Stardens yon total de 5000 goud pou l te arive fè Ti Richard tout bagay sa yo pa bliye Ti Richard se youn nan moun ki tap vann yon frekan ansanm avèk Stardens tou ebyen Stardens arive fè Ti Richard peye tout frekan ke li menm li tap viv yo. Jan ke nou wèl ti demwazèl lan, jan ke nou wèl ti Richard ki fèl lave lè a, ti Richard ki fèl kouri e nan epizòd kap vini an nou poko konn vrèman sa kap pase, èske ti Richard se yon moun tèt li ap dwat kidonk nou poko konnen e kiyès ki kapab fè yon remèd pou tèt ti Richard dwat e Stardens li menm ki pa deside tiye ti Richard èske Stardens li menm pap konvèti jan ke nou wèl ti Richard ki arive manje twalèt ti Richard ki fè yon pakèt vye tenten ansanm avèk kòl ebyen ti Richard se ou menm ki koz tout bagay sa yo paske se ou menm kal fè yon derespektan ansanm avèk Stardens ebyen Stardens arive kase mete nan menw. Toujou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la paske travay nap fè an se yon bon travay kote nou analize tout bèl ti feyton ayisyen yo pa bliye sou chanèl Corie Jason nan se sou chanèl sa ke nou wè bèl feyton sa ap difize. Se tout sa ke nou menm nou te sèlman pote pou ou kòm yon senp ti analiz. Pa bliye n ap toujou wè pou epizòd k ap vini yo, epizòd presedan yo. Anfòm? Tèt Ti Richa ki pati e tèt Ti Richa nou poko konnen ki lè vrèman tèt Ti Richa ap bon. Èske Ti Richa se youn nan moun k ap asepte levanjil la, k ap remèt Jezi lavi l? M plis kwè ke Stardens se youn nan moun k ap konvèti paske Stardens rankontre avèk yon moun menm jan avè l e moun sa ke Stardens te rankontre a li te arive dekouvri tout zonbi Stardens yo. Stardens ki panse ke li son moun k ap fè lapli e lebotan, ebyen Stardens moun sa kapab kase nan men w, sispann fè malfektè. Ebyen, se tout sa.